Ya, ou ka remake jan w wè nan tit videyo an, nou pral aprann ou jodi an kòman ou menm ou kapab enstale yon TikTok sou laptop ki nan men w nan, laptop w ap itilize an. Ok. Pou fè sa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon kont Microsoft Office. Dakò? M gen pou m fè yon videyo pou m aprann nou kòman pou nou kreye yon kont Microsoft Office pou n ka itilize Microsoft Store. Nou prale la nan ti logo sa w wè anba a la. Wè m zoome li pou nou ka wè l. Ok, se li menm ki Microsoft Store a. Wè li, m pa konn si, ban m wè si pa m nan te gentan ouvri. No, m ap fèmen l. Fèmen pa m nan. M close li. Ok. Nou prale nan Microsoft Office. Ok, m ap klike sou li, m ap ouvri l. Ya. Sa se Microsoft Office lan ki ouvri la. Kisa n ap fè? Nou prale nan ba de rechèch la, anlè. Ok. N ap tape TikTok. TikTok. Ok. Li gentan ba nou logo TikTok lan. Se TikTok nou bezwen, nou pa bezwen IG. N ap klike sou TikTok. Ok. La li ba nou TikTok la la. Kisa n ap fè? N ap klike sou enstale. Ok. La nou ka remake m ap download li la. Ok. TikTok mwen ap enstale. Ok. TikTok mwen an li menm, li fin enstale kounya, li wè li, li fin enstale, li ban m pou m ouvri. Ok, li ban m pou m ouvri l. Kisa m fè? M ap fèmen Microsoft Office an. Mwen fèmen li. Apre sa, mwen prale nan Start. TikTok pa m nan li menm, mwen te gentan konekte l avè account pa m nan. Si m ouvri l, account lan parèt, li pa yon pwoblèm. Men kounya ou menm, ou gen pou konekte account pa w la sou TikTok la. Ok, mwen ouvri l. Ok, jan n ap remake a la, sa se TikTok lan ki ouvri. Ok, sou machin nan, sou laptop lan. Dakò? Sa se videyo yo. Sa se videyo TikTok yo. La m ap pase yo avè touch de direksyon. M ap pase yo la. Ok. Se avèk anpil plezi pou m te prezante nou ti videyo sa. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa, pou n ka kontinye pote pi bèl videyo pou ou, k ap fè kè w kontan e k ap ede w avanse ak tout sa w pa t konnen ou menm.